Hello guys, mwen espere ke nou anfòm. Mwen resevwa anpil dòleyans de anpil moun ki di konsa ke yo gen difikilte pou yo moute sou sit sa. Donk, yn fwa ou klike sou sit sa, l ap mennen w dirèkteman sou sit ofisyèl Business Libre. Ok. Lè nou arive lanse sit Business Libre lan, n ap jwenn li ban nou yon entèfas konsa. E nou ka scrolle sit, nou ka scrolle sou sit lan pou nou chwazi sa ke nou bezwen an, tèm nou renmen an, sa nou ta renmen konnen an. E lè nou gade pati sa, nou kòmanse li tèks lan, n ap wè li pa fini. N ap jis klike sou pati ki make Lire la suite. Espas kòmantè a enpòtan anpil mesye. Sa m vle di nou pa la? Sa vle di nou ka poze kesyon, nou ka fè de kòmantè pou n pale de sit lan, pou n di kisa ke nou panse, avèk kisa nou ta renmen ki chanje pi devan. Ann ale, nan pati sa, n ap wè tèks ki lage jounen jodi an. Dènye tèks pou mwa avril la. E si nou klike sou 27 avril, n ap gade pou n wè, n ap scrolle un peu, e n ap wè kijan ke li prezante. Ou kapab fè lekti jan ke ou vle. Kote sa vin pi enpòtan, chak tèks ap ilistre pa yon imaj. M espere w konprann. E answit, an nou retounen pou m al moutre nou kote pou nou abòne. W ap klike sou 3 pwen sa yo. 3 ti pwen sa yo ke w ap klike sou yo. Epi, lè w fin klike sou li, w ap desann, w ap klike nan pati ne plus suivre. Si ou swiv li deja, l ap make ne plus suivre. Si ou poko swiv li, l ap make suivre. Brèf. Apre sa, kisa nou poko moutre w sou sit la ankò? Si li vrèman fasil, li vrèman eksplisit, m pa mete l on jan kòmsi pou, ki pou kale nou, pou kòmsi pou nou pa twò konprann li. Otreman di, se yon sit ki trè eksplisit. 3 pwen sa ankò, si nou klike sou li, nou ka jwenn pati lang. Sètadi, nenpòt moun, nenpòt lang ou pale an, depi w klike nan pati sa, ou kapab konvèti l nan lang ke ou pi alèz pou konprann nan. Ou wè li? W ap wè yon pakèt lang. Yon pakèt lang, menm zoulou. Menm zoulou, ok? Nan dènye nèt, sa vle di, nou gen tout lang ke ki ka enterese yon moun, ou dimwens moun nan li plis konprann. Donk, mwen kite l nan seleksyone yn lang yon fason pou w kapab chwazi nenpòt ki lang ke ou menm ou vle. Donk, se tout sa yo ke mwen menm mwen te pote pou nou. Pran swen fanmi w, se sa ki pi enpòtan. Tchaw!